Ay, bebe. Pa lòt. Wow. Ou konnen se yon mirak? M pa konn depi ki lè tankou m ap veye lè w ap pase la, paske dèfwa w pase moute, m ap pase desann. Wè, jodi a la, m di fò m kanpe la menm pou m te ka fè yon ti pale ansanm avèk ou tou sa. E m pa konn si nan zòn nan w rete? M pa ret twò lwen zòn nan non, sof ke lè w wè m pase desann, m al nan inivèsite, lè m pase moute, m al lakay mwen. Oh, lè w pase desann, w al nan inivèsite? Yeah. Ok. Tankou, e pa, kiyès ki voye w nan inivèsite isit la la? Paran m. Paran w? Oh, mesye, ou tou gradye. Oh, ou tou gradye, cheri. Wi. Pa fè m ri, non. Hein? Pa fè m ri, sa fè sa. E kontre ou pa t kontre avè m menm, wi. Hein? Bon, wè, m pral fè yon ti analiz ansanm avè w. Imajine w, paran w voye w nan inivèsite, pa vre? Wi. Ou pral aprann yon metye. M pa konn whatever metye li ye a. Imajine w, lè w fin aprann metye sa a, ou pral nan leve bonè, ou pral travay, ou pral travay a moun ankò, ou pral nan prèske menm bagay la, ou konprann non? Sa vle di, ou pa bezwen tankou al pèdi tan, al sou ban lekòl, al aprann metye, bagay. Dayè m se yon nèg ki gen kòb, depi w avè m, ou tou gen kòb. E a, bon, wè, se avè m pou pa ye sèlman, cheri. Depi w avè m, ou tou gen kòb. Sa w vle di, papa? Ya, sa vle di, jan m di w la, sa vle di ou pa bezwen al nan pèdi tan. Ou mèt, wè, ban m di w, cheri. Ou mèt tou kòmanse rele fanmi w, di ke ou pa pral nan inivèsite ankò, ke w jwenn yon moun ki gen kòb, tou sa. Sa w panse, cheri? Sa w panse? Mwen, m pa fin kwè sa w di non. M pa fin kwè la. Kòman w pa kwè a, cheri? Ah, ou pa deja wè m se yon moun ki gen kòb m ye? Ban m di w, cheri, bon, en. Si w vle kounye a la menm, m ka mennen w lakay mwen. Depi w rive lakay mwen, w ap deja wè se yon moun ki gen kòb m ye, cheri. A di bon, jan m di w la, ve. A di se yon bèl timoun, yo, se yon bèl timoun, toujou ap veye lè w ap pase moute pou m te ka ofri w opòtinite sa a, di, w pa bezwen al nan pèdi tan al lekòl, sou ban lekòl, al aprann bagay, donk. Dayè, depi w avè m, e avè m ou pa ye, ve. Ok. Ou pa kòmanse pran 7 kòb? Non. Ha? Enben, kisa w vle fè? M prale pou m wè si sa w ap di m nan se pa manti. Ah, kòman manti, cheri? E, kòm ou di m lè w pase moute, Lakay mwen. Lakay ou? Enben, lakay ou ta pral la? Wi. Ah, m panse lekòl ou ta, ou pa bezwen met bagay, ou wè bagay lekòl sa, ou pa bezwen mete nan tèt ou. Ou mèt rele fanmi w, di fanmi w, ou pa pral nan inivèsite ankò, jan m te di w la, cheri, nan. Enben, nan tou fè isit. Èske manti w ap ban m nan m rive? Kòman manti a, cheri? Ou byen ale. Wè, e paske m renmen w, e paske yo, ou se yon bèl timoun, yo, m ta renmen, m ta renmen w. N ale, cheri, n ale, n ale. Lè w rive, wè, lè w rive, w ap wè tout bagay. Fò ti mache, fò ti mache devan, ti mache devan, ale, fò m wè, oh. Kèt mesye. Konbyen chans mwen gen? Wè, wè, m di w la? La, la m ap. Fò ti chita, fò ti chita, fò ti chita. Bon, pran yon baby. Sa vle di, jan m di w la, la e kay mwen, la e wè, ou deja se yon nèg ki gen lajan, sa w panse? Ya. Mèt ouvri kò w cheri, ou pa bezwen pè non. Kòm ou di m ou pa p bwè anyen cheri. Non, m pa bwè. Sa w wè, sa m t ap di w la. Alafen. Ou aksepte? Wi. Ya, cheri, ban m di w, ou pa ta ka pa aksepte tou, paske imajine w, imajine w, ou pral pèdi tout tan, se tan ap etidye la, ou granmesi. Dayè, m gentan gen kòb, paske sa w pa t aprann nan, se pou al travay pou w ka fè kòb, pa vre? E deja m gentan gen kòb. A, ou tou gen kòb. Ou tou gen kòb wi cheri. Depi ou te gentan aksepte m nan vi w la la, ou tou gen kòb wi baby. M mete w alèz cheri. Men bwè ti, bwè ti, bwè ti, bwè, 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 bwè ti, bwè avè m. Ah cheri a. Ou mèt, ou mèt, jan m di w la, ou mèt kòmanse rele paran, ou di paran ou pa pral nan inivèsite ankò paske ou gen kòb. Mete w alèz cheri. Konnen, dayè, dayè depi nou gentan renmen, m fè ti bizou pou cheri. Cheri ban m di w, M kontan paske sa w panse si nou fè ti antre nan chanm lan, nou fè ti lonje kò nou men. Vini m montre w chanm mwen, vini m montre w chanm mwen cheri. Mwen kouvri kò w cheri, vini alèz cheri. Chanm lan cheri. Antre, antre. La, la e chanm pa m. La e chanm nou sa ye kounye a cheri. La cheri, chita cheri, chita. Sa w panse cheri? Sa w wè? Ban m sa la pou cheri. Alèz wi cheri, sa va. Sa k pase menm? Sa k pase? M ap chèche kle m pa wè l, yon kote ou pase avè l menm, m ap frape yon kote ou pa m ouvè menm. Sa k pase menm? M te fè yon ti prete. Kòman m te te a menn? Ou pa, yo, se 2 jou m ba w fè la, ou pa ka pote ou pase avè l menn. Sa w konse konsa pitit bouk ou ye menn? Se sou e menn, kle m ap chèche kle m pa ka wè l kounya la ou pran kle ou soti avè l menn. Sa vle di menn? E mèt kay ou ye menn? 2 jou m ba w fè nan kay menn epi ou pran kle m w ap soti avè l menn. Sa w konse konsa menn? Chat pran nan gri. Sa w konse konsa frè? E konn sa k gen, lè w jwenn moun nan nan lari w ap ede l, m pa konnen w, m pa fanmi w, m pa ras ou, m just ba w 2 jou, paske w ap esplike m pwoblèm ou nou w pran kle m ou soti avè l. Sou moun ou sou moun monchè. Lè m se 2 chyen kote w te fout kò w nan bouch ou. Fò w di m tout bagay sa yo? Kanmenm monchè, ou twò eklere, kouman w fè pran kle m ou pase avè l la? Pa pale fò monchè. Pa wi, men pa ka, e pa mwen k peye l, kouman w pa pale fò a? Mwen k peye kay la? Ya, yo, ban m kle m papa. Yo pran kle m kay mwen, li pati avè l. Sa k pase la? Ban m kle m menm. Ki fanm sa menm? Men. Fò mwen kiyès sa cheri? On ti fanm m kwaze nan wout la di m li swaf dlo. M te mennen l bwè dlo. Kòman w te mennen m bwè dlo? E sa w te di m? E pa dlo, oh. Kòman ou kwaze l? M gen sous la menm. Li kwaze m sou wout mwen m ap sot lekòl, o l gen lajan. E pa sa w te di? Ou mennen l bwè dlo O l gen lajan, li mennen m la pou m wè kote l gen lajan, kote l Epi ou mennen l nan chanm, e pa nan salon l konn dòmi menm. Kòman ou mennen l nan chanm, ou gen chanm isi a menm. M kwaze a, pawòl pa pou ou, m kwaze a misye nan lari, m ba l fè 2 jou, m pa konn misye ou pa fanmi pa zanmi m, kote w nan chanm avèk fanm ou, ou di mennen l bwè dlo. Kote w di. Kòm ou rele fanmi m di m genlè, ay talè kòm ou te di m tou gradye, gradye, gradye m la. Kochon pran gran ri. Ki bagay sa banm la mesye? M kwaze avè w tou wè kote w pa gen fanmi kounya la m mete w la, kounye w pran fanm vin nan chanm, ou swe tankou pitit bouki. Men se fwa li kwaze m li rele m kote m pral mwen m di m pral lekòl. Epi l di m o l gran nèg m ka tou kanpe lekòl. Zanmi m. L ap peye tout bagay pou mwen. Li bon l vin la avè m se pou m montre kote l gen lajan. E lakay li ye la, e kay li. Wi se kay li. E sa fè w pran kle m ou pase avè l la? Gad je l. Enben kòm ou gen kòb zanmi ede m ta ede w papa, m pa pral degaje w menn kòmsi chyen pou li pou ale menn ou pap ka ret la non. Ou konn se twòp pou mwen. Ou mete w byen dou byen saj, kounye a lè w vin nan chanm a fanm, kounye a lè w pran kle m. Se nimewo w ap vire kò w. Zanmi m, kòmanse chèche yon kote pou ale. Sa m pral di pou ou, m konn mesye a. Se fou moun monchè. Misye pran kle m kareman l soti mennen fanm nan kay. Ou konn konbyen kòb m peye isi a frè m? Kòmanse chèche kòm ou gen lajan zanmi m, kòmanse chèche kote w ale papa. Oh. Konsa menm, ou tap mennen moun la. Ou konn mennen moun la? E grave zanmi. M te konnen. M te konn kisa. W ap konnen kounye a. Men cheri, ou mèt ale. Ale kote? Al lakay ou. Ee, men fè m ale non. E pa lakay ou di w gen lajan? Gran nèg ou ye? An men rete la. Bon e ou menm, kote ou pral la misye? Pandan m ap sot lekòl m kwaze avè li, epi li kanpe m sou wout mwen di m ou pa fè pawòl. E sa k pou rive non. E sa k pou rive non. M tande w, m tande, pandan w ap pale avè l la, m tande w di paran w mennen w nan inivèsite, l di w pa ale. Ou okipe l ou pa ale vre? Li di m tou gradye, e sa l te kwaze m. Ebyen apa l sot gradye w la, n ap pran sa kòm leson. E pa tout jenn gason n kwaze k pa n pawòl pou n gentan pran. E menm jou w kwaze yon jenn gason, li gentan mennen w lakay li, ou gentan kouche avè l. Enben l gradye w wi. Li gradye w. Enben cheri, fò w ale ou pa ka ret la. Degaje w ale menm.